Mwen kontan salye pèp ayisyen an tou, sitou nan yon moman osi difisil ke l ap travèse, e m toujou envite moun yo pran responsabilite yo nan moman kriz la. Nou pral vini sou tou sa, men yon pòtrè rapid de ou menm, Antoinette Duclaire. Mwen etidye antwopoloji ak sosyoloji nan fakilte etnoloji. Mwen se kòmantatris politik, m etidye pwodiksyon odyovizyèl. Bon, an gwo, m se komèsant, antreprenè, se sa ki ede m viv. Mwen pa viv de militans politik mwen, se kòz, yon kòz ke m ap defann, se volontarya, se benevola ke m fè atravè militans sosyal deja e politik. Answit, bon, an gwo, se sa m ye. E men, an depi de tou, mwen se yon sitwayèn ayisyèn ki konprann ke li dwe pran responsabilite l pa rapò a peyi l, pa rapò a devenir li, ak pitit li, avèk jenerasyon k ap vini yo. Èske li pi difisil, Antoinette Duclaire, pou yon fanm fè politik, pou yon fanm entegre l, pou yon fanm enpoze l nan yon pati politik ke yon gason? Non, men byen si, li pi, pa sèlman nan nivo politik. Se vre, politik la yon ti kras pi ekstrèm, men se prèske a tou lè nivo, sitou nan aktivite pwofesyonèl yo. Li te toujou pi difisil, sosyete a, li chemine nou menm fanm, tankou vè yon seri de bagay, e jeneralman, lè nou vle lòt bagay, nou bezwen travèse anpil, anpil, anpil baryè pou nou rive ladan yo. Politik la patikilyèman, nan jan nou fè l sitou ann Ayiti ki se yon espas de vyolans, e nou konnen jeneralman fanm yo gen difikilte, e erezman, erezman m panse fò nou fokis sou sa, fanm yo jeneralman pa rantre nan kesyon vyolans yo. E vyolans lan yo vin itilize l anndan politik la kòm yon zouti de blokaj tou kèlke pa pou fanm yo. M se moun ki mennen kanpay elektoral deja. E m gen lòt kandida fanm anfas kandida ke m t ap travay avè l la. Men kandida fanm ki anfas kandida m nan, si m pa t gen travay ke m ap fè ak kandida sa, se li m t ap vote. Men ou rive nan yon seri de espas, gen yon seri de moun k ap di w, a, m ta vote fanm, ou konprann, etsetera, fanm pa ka fè politik. Se yon ansanm de kliche ke nou genyen nan tèt nou, ke anpil nan nou, malerezman, pa rapò a jan nou sosyalize, nou konprann, pa rapò a edikasyon ke nou resevwa, yo fè nou konprann gen yon ansanm de bagay fanm pa ka fè. Alòske jodi a, si n ap gade byen, nou konnen nou ka fè yo pi byen menm ke gason. Èske nan espas politik la, vyolans sa w ap dekri a, li egziste ant fanm a fanm tou? Jeneralman se fanm yo ki viktim, men sa rive tou nan espas de pouvwa de manyè jeneral, lè gen yon moun ki gen plis mwayen oubyen ki gen monopòl kèlke pa vyolans lan, w ap toujou ka jwenn moun nan, endividi a ap toujou gen tandans itilize sa l gen kòm mwayen de vyolans lan kont yon lòt moun ki ka yon fanm tou. Men de manyè jeneral, sitou nan politik la ann Ayiti, nou viktim anpil a tou lè nivo, fanm viktim nan kesyon politik yo. E nou viktim sou kò nou, nou viktim nan nanm nou, e nou viktim menm si nou konnen nou gen tout bòn volonte ki egziste, nou konnen nou pa pral vòlè lajan leta, e nou konnen nou gen moun, nou gen yon sòt de lejitimite popilè. Malgre sa, gen yon ansanm de blokaj ke w ta ka konsidere alabaz kòm anoden, men piske yo nan tèt nou, yo nan lespri nou, men yo bloke nou menm, nou menm tou kèlke pa fanm. Sof ke, sof ke, sof ke, Antoinette Duclaire, pou vòlè lajan an, nou konstate kit fanm, kit gason, depi yo rive nan yon nivo, o nivo de leta, fanm yo pa veritableman totalman fè ladiferans nan sa ki gen a wè movèz jesyon de leta. Non, ban m di w, si n ap rete nan yon kesyon statistik, nou pa anpil ki rive gen aksè ak lajan leta, e menm nan kesyon skandal yo, nou trè pe. Fò n dakò sou sa.